nou te bon, ala koze n ta fè. Wè. Guy Léon, nou zòn nan la, chanpyona entèzòn. N ap tann tout moun depi bala, kon nou pa ka la. Gade byen, depi bala, kon nou pa ka la. Gade byen, lage slogan, kote prezidan lig la, tout moun nan plas yo. Y ap jere plas yo. Ann gade kisa k pral fèt. Yon balon avèk Tony. L ap pase de dedan Tony. Bal rekipere avèk la zone 2 FC Beauchamp. Y ap eseye monte la. Se pral kou fran pou ekip AS Beauchamp. Gade non. M tèlman abitye avèk FC Beauchamp, m bliye AS Beauchamp. Pa de pwoblèm. Ekip sa ki te finalis ane pase. Se li k ap ouvri chanpyona entèzòn nan nan pak espòtif Kabra Lamò. Se pral kou fran pou ekip AS Beauchamp. Fòk nou di w nan do chèl lan, n ap gen pou nou vini avèk entèzòn chanpyona ti poto. Balon p ap sispann woule. Kote ti mesye konfimasyon lig yo, yo disponib nou poze. Gade yon pawòl anpil. M salye tout bon flannè, tout bon jèn jan ki nan zòn nan la, k ap pran ti boul yo san pwoblèm. Si son an te bon, ala koze m ta fè. Men son an pa bon.